Hello zanmi m, sak pase? Byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral montre w kòman pou retire background nan yon imaj. 3 fason w ap ka retire background nan yon imaj byen rapid. Ann ale la, m pral pran imaj pa m nan pou m fin avè l sou espas de travay mwen an. Men imaj mwen an. Pou m retire background sou li, n ap itilize 3 fason. Premye fason an, nou pral nan seleksyon anlè a la. N ap klike sou sijè. Sipò la an anglè, w ap wè l make subject. Nou klike sou sijè. E sijè nou an ap seleksyone otomatikman. Wè, li seleksyone otomatikman. Fè kontwòl Z. Dezyèm fason pou w seleksyone yon imaj, ou prale la. Sou bò goch ou kote w wè k make outil seleksyon rapid. Ou klike sou li. Epi ou seleksyone imaj ou an. Ou klike, ou seleksyone imaj ou an jan w bezwen l lan. Ou wè. Ou wè nòmal. Ok. Twazyèm fason an, ou prale menm kote a, w ap pran outil laso poligonal la. W ap klike sou li. Epi ou seleksyone imaj ou an. Wè. Ann rekòmanse. Ou seleksyone imaj ou an pou pran ti bout pou bezwen an. Wè. Fin seleksyone yon bout. Ou gentan konprann. Sa se 3 fason pou retire background nan yon imaj. Ret branche sou chanèl la pou yon lòt videyo.